Pou lòt gason yo, lè yo ap gade nan kòmantè yo, yo wè l. Epi si yo genyen, of course, yo ap aranje yo. M pa di tout gason gen defo sa yo, m pa di sa. Men, laplipa nan gason, rezon ke relasyon yo kraze, se poutèt sa yo. Ou konprann? So, si ou se youn nan gason yo ki gen defo sa yo ke m site, oubyen si ou wè yon defo ou genyen nan kòmantè yo, ou mèt tou aranje w, paske fanm yo pa renmen. Mwen renmen l plis ke mennaj mwen, li se zanmi m, but li pa mennaj mwen, l konn la pou mwen. Alo, bonswa, bonjou, byenvini sou chanèl mwen. Sa se bon zanmi nou an ki ap pale avè nou, Brittany. Byenvini sou Bundle of Bri. Mèsi, mèsi, mèsi pou tout moun yo ki abòne avèk chanèl mwen, ki gade videyo m yo, ki j'aime videyo yo, ki kòmante, mèsi. Jodi a, nou pral pale de kèlke rezon ki fè gason pa ka rete nan yon relasyon. Kèlke defo gason genyen. Ou konprann? M p ap detaye tout bagay ba nou pou videyo sa pa twò long. So, m ap just ba nou 10 bagay mwen menm m pa renmen nan yon gason. Epi of course, si nou aksepte a sa m di a, fanm yo, si nou aksepte a sa m di a, kòmante. Si m pa site yon bagay ke ou konnen ke ou pa renmen nan lakay yon gason, mete l nan kòmantè a. Kounye a gason yo, si yo genyen lakay yo, yo ap wè kòmantè a epi yo ap tou chanje l. Ou konprann? Yo ap tou chanje l. So, of course, rete gade. Gen de fwa, lè relasyon yo konn tèmine, lè relasyon an p ap mache, gason konn di, oh, se fanm nan ki gen pye lejè. Yo konn di, se fanm nan ki pa t vle, ki pa t prè pou yon relasyon serye, se fanm nan ki this, se fanm nan ki that. Non, konn gen lè tou, se paske fanm nan pa sipòte defo nou, defo nou gen lakay nou, li pa sipòte jan w aji avè l. Epi se sa ki kòmsi kraze relasyon an. Men of course, nan videyo sa, mwen pral site enpe defo, enpe bagay ki konn kraze relasyon nou. So of course, si w konnen se sa w konn fè, oubyen yon bagay konsa, m ta swete w pa fè l, paske medam yo, fi yo pa renmen l. Franchman, yo pa renmen l. Ok. So, an nou antre nan videyo a. Premye defo gason genyen, se kòmsi yo maledve. Kòmsi yo pa gen, yo renmen joure, yo pa gen respè pou tèt yo. Si yo pa gen respè pou tèt yo, yo p ap gen respè pou ou. Yo pa gen respè pou fanmi yo. Si yo pa gen respè pou fanmi yo, yo pa gen respè pou fanmi w, yo pa kè de fanmi w, yo pa kè de zanmi w. Yo se yon ekip moun ki vrèman, ki ap di w nenpòt bagay, nenpòt bagay ki nan panse yo. Lè yo fache, yo pa kè kiyès ou ye, yo ap di w nenpòt bagay. Ou konprann? On gason konsa, silvouplè, retire sa nan ou. Retire defo sa nan ou, paske fanm yo pa renmen l. Dezyèm defo, se yo fèzè. Yo fèzè, yo tripotay. Kòmsi yo la, yo ap veye biznis moun. Veye biznis moun. Yo bliye afè pa yo, wi. Yo bliye reskonsablite pa yo. Yo bliye afè pa yo. Men yo la, yo ap veye afè moun. Ou konprann? Epi se lè sa yo kòmanse ap jije moun nan. Yo pi mal wi, men yo ap jije lòt la. Ou konprann? Medam yo pa renmen sa. Medam yo pa renmen yon nèg ki renmen pale, renmen pale, renmen pale, renmen pataje biznis lòt moun. No. Pa gen moun ki renmen sa. Twazyèm bagay la. Medam mwen yo pa renmen lè mete vanite devan. Yo mete materyèl devan. Kòmsi yo bliye de fanm nan, yo bliye de afè yo, pitit yo, tout bagay sa yo. Yo la, yo ap show off. Yo bay machin, yo bay kay, yo bay kòb, priyorite sou madanm yo, sou timoun yo. Non, pa fè sa. Of course, ou la, ou gen kòb, se vre, sa bon. Men si w ap pale avèk yon bon fi, avèk edikasyon, lè w ap fè djòlè, epi ou la w ap voye kòb ou la, voye kòb ou isi, tout bagay sa yo. Premye bagay ou pale avèk fi a, se afè kòb ou, or afè machin ou, oubyen afè kay ou. Fi a ap kwè genlè se achte ou vle achte l. Fi a ap kwè kòmsi, fi a ap di, poukisa li pran m? Poukisa li pran m? Franchman, fi a ap di, genlè li kwè I'm a gold digger. Genlè li kwè mwen menm m la pou lajan, m la pou vanite l, tout bagay sa yo. Gen fi tou, franchman, ou mete tout sa yo devan l, ou mete tout sa yo devan l, franchman, li wè kòb. Gen fanm ki renmen kòb, gen fanm ki yo pa kwè nan yo menm k ap travay tout bagay sa yo. Yo kwè nan, yo renmen tou pare. Yo renmen lè bagay la tou la, ou konprann. So, of course, yo ap renmen w pou vanite w. Kounye a, lè yo fin renmen w, epi yo ap mande w kote kòb la, kote machin nan, kote kay la ou di w te genyen, kote yo ye. Se lè sa w ap chèche manti pou bay, chèche this pou bay. Franchman, w ap parèt raz. W ap parèt raz. So, silvouplè, just pa nan tout bagay sa yo. Si w pa genyen, di w pa genyen. Si w genyen tou, si w genyen, epi kòmsi ou vle yon moun pou renmen w, pou ou menm, ou konprann? Ou vle yon moun pou renmen w, pou kè w, pou pèsonalite w. Se pa pou vanite w, se pa pou materyèl ou. Ou vle yon moun pou renmen w pou kè w. Franchman, si w genyen, pran pòz ou pa genyen. Rive sou yon fanm, pran pòz ou pa genyen, tout bagay sa yo. Epi si fanm nan, like, deside pou l aksepte avè w, konnen fanm nan, fanm nan pa la pou anyen ankò. Se pèsonalite w li renmen, ou konprann? Se kè w li renmen. So, yeah, fè sa. Fanm yo pa renmen lè nèg yo pa donan, kòmsi yo chich, kòmsi yo di avèk kòb yo. Ok, m ka konprann. Non, premyeman, m ap di sa pou moun yo ki marye. Moun yo ki marye, m ap di sa pou yo. Paske, of course, ou ka pa bezwen fanm ou, ou ka pa bezwen madanm ou al travay, al fè this, al fè that. Ou vle l ret lakay, ap veye timoun yo, ap fè manje, ap clean kay la. Pa gen pwoblèm. Men, ba l kòb, ba l kòb, ba l ase lajan pou l fè manje pou ou, bon manje, pou l fè tèt li plezi, ou konprann, pou l abiye timoun yo, pou timoun yo ka santi bon, pou kay la ka clean. Ba l ase kòb, ou konprann? Pa ba l yon ti kras monnen, epi ou kwè kòmsi li menm l ap fè kè w kontan. Non. Lè w ba l kòb la, ase kòb la, ou gen kòb la, ou genyen l. Si w pa t genyen l, m ka konprann sa. Men, si w genyen l tou, bay kòb la. Si w genyen l, w ap travay, tout bagay sa yo, ou pa vle madanm ou travay. Si w genyen l, sipòte fanm nan. Si w genyen l, provide. Si w genyen, mete l deyò pou fanm nan ka pran. Franchman, pa aji di, pa aji chich, pa aji yon lòt jan. Paske lè w bay fanm nan, se ou menm ki benefisye tou wi. Lè kay ou pwòp, se bèl bagay. Lè bon manje pre pou ou, bon legim militon, sòs pwa nwa, diyi blan pre pou ou, bon bagay. Ou konprann? Franchman, sa se kòb. Bon ti lanbi. Bon, m pa kòmanse talè la, m vin grangou nan ti tèt videyo sa. Bon, m fin pale avèk nou. So, yeah, bay kòb la. 5. Lè moun nan kòmsi li pa galan. Galan? Yeah, m di galan. Lè moun nan pa galan. Kòmsi li pa jènjan. Kòmsi li pa felisite w lè w fè yon bagay pou li. Lè w fè yon bagay pou relasyon nou. Li pa felisite w. Ou konprann, like, ok, egzanp. Ou ale, ou abiye byen pwòp, ou fè cheve w, tout bagay sa yo, byen bèl, byen fre. Kounye a, nèg lan wè w, li pa menm reyalize anyen, li pa menm rekonèt anyen, okenn chanjman. Kounye a, se ou menm ki gen pou, kòmsi, kanpe devan epi ap fè jès, ap vire tounen. Oh, baby, ou wè yon bagay diferan? Ou wè yon bagay diferan? Epi l ap di non. Men, yon moun ki galan ap di wi, baby. Ou fè cheve w. Babe, m renmen rad la. Babe, zong yo byen bèl. Tout bagay sa yo. Yon moun ki galan ap apresye sa yo. Epi fanm nan renmen lè nèg yo, lè mari yo, lè mennaj yo renmen sa, apresye yo. Ou konprann? Si w pa kòmsi, si w pa apresye l, li pa, ap gen yon tan, l ap just bay vag. Ap gen yon tan, l ap di, poukisa m ap fè tout sa yo? Nèg la pa menm reyalize m nan kay la. Nèg la pa menm rekonèt tout extra bagay m ap fè. Ou konprann? So, of course, fòk nou galan. Lè nou t ap premye rekonèt fanm nan, m konnen tout mo yo, tout bon ti bagay, tout pawòl dous yo, te sot deyò. Kounye a nou gen fanm nan, nou pa menm reyalize l nan kay la, nou pa menm rekonèt li nan kay la. Non, franchman, fòk nou chanje. Fanm yo pa renmen lè nèg yo pa gen matirite lakay yo. Yo pa gen matirite, yo aji tankou timoun piti. Lè moun nan pa gen matirite lakay li, w ap wè tout biznis ou ke ou konn pale avèk nèg lan nan relasyon, yo ap konnen, baz lan ap konnen. Tout aksyon ou konn fè avèk nèg lan, baz lan ap konnen. Si nèg lan pa gen matirite, franchman, l ap vann ou. L ap vann ou devan baz ou. Epi, baz la, of course, yo ap panse nan tèt yo, yo ap di, gade jan nèg la ap vann madanm li konsa, nèg la pa gen respè pou madanm li. Paske gason ki renmen w lan, yo vrèman jalou. Fòk li gen sekrè pou madanm li. Gen pawòl baz, epi gen pawòl madanm, gen pawòl avèk ou menm a madanm, epi prive ret prive. Bagay ki pale lakay, fòk li rete lakay. Nan yon relasyon, se konsa l ye. Ou konprann? Bagay mwen pale avè w, rete avèk mwen menm avè w. Se pa avèk baz. M pa renmen avèk baz mwen. Ou konprann? Mwen renmen avè w. Ou konprann? So, gen sitiyasyon, baz lan pa sipoze konnen. Lè gason an pran pòz jènjan, li pran pòz jènjan, li pran pòz flannè, men se vakabon l ap fè wi. Vakabon l ap fè wi cheri. Men li kwè nan tèt li se jènjan, se flannè. Li la, li vle gen plizyè lòt fanm. Epi lè l pèdi madanm li, se lè sa l ap kòmanse pale mal, o, se fanm nan ki gen pye lejè, se fanm nan ki this, se fanm nan ki that. Non, pa bliye, se ou menm ki kòmsi ou pa t vle ba l valè, ou pa t vle ba l respè, ou pa t vle mete l kòm priyorite, ou konprann? W ap mete lòt fanm devan l, epi se li menm ki madanm ou. Ou konprann? Franchman, sa ap kraze yon relasyon. Paske bon fanm yo pa renmen pataje. Gen fanm ki ap aksepte avèk pataje a. Men, bon fanm nan, bon madanm ou an, p ap aksepte avèk sa. Epi fanm yo ki aksepte avèk sa, of course, yo menm ka gen maladi, ka gen pwoblèm, ou konprann? Ka gen lòt pwoblèm. Pa mete tèt ou nan sitiyasyon sa, silvouplè. Pa mete tèt ou nan sitiyasyon sa. Li pa, it's not worth it. Li pa nesesè. Ou konprann? Cheri, rele sou kò w. Si ou se yon moun ki nan sitiyasyon sa, ki aksepte pou nan sitiyasyon konsa, franchman, rele sou kò w. Renmen tèt ou, pa renmen nèg lan plis ke ou renmen tèt ou. Kounye a w ap kite nèg lan derespekte w, w ap kite nèg lan pran lòt fanm sou ou, tout bagay sa yo, w ap kite this, w ap kite that. No! Franchman, renmen tèt ou. Yon lòt bagay ke medam yo pa renmen lakay yon nèg, lakay gason. Mwen menm, mwen pa sipòte sa ditou, ditou, ditou. Mwen pa t ap janm konseye on nèg, on gason pou fè sa, ou konprann? Leve men sou fanm li, abize fanm li. Non. Nou se de granmoun, si nou gen yon pwoblèm, nou ap pale. Si nou pa ka pale, franchman, se kite pou nou kite. M pa wè bay kou an. Franchman, gen nèg ki konn di menm, oh, se pa kou m t ap ba li non. Rezon m fè sa, se paske li fè m this, li fè m that. Men se pa sa m t ap fè. Men ou gentan fè l cheri. Epi ditou, pa gen anyen ki ka fè w leve men sou yon moun. Si moun nan arive twonpe w, kite l. Si moun nan arive fè this, fè that, kite l. Ou konprann? M pa wè goumen an, m pa wè bay kou an, franchman. Epi tou, gen fanm! Gen fanm, yo ka ba w move kou, yo ka remèt ou yon move kou, epi yo voye w nan lopital. Ou konprann? Oubyen yo tou tchwe w. On bagay konsa, ou konprann? Gen fanm ki pa jwe. Gen fanm ki pa jwe. Ou konprann? So, mwen ta konsèy m ap ba nou an, gason ki leve men sou fanm. Pa fè l, pa fè l, silvouplè pa fè l. Si nou pa ka pale, just kite l. M konprann ou renmen moun nan, m konprann moun nan renmen w. Men, pa bay kou. Franchman, pale. Ou konprann? Bagay sa, bagay bay kou a pote anpil pwoblèm. Franchman, prizon, lanmò, jan yo di l, li ka pote this, li ka pote that. So, silvouplè, evite pwoblèm yo. Dènye, dènye, dènye bagay m ap pale avèk nou an. Yon lòt bagay yon gason gen lakay li ke fi pa renmen, se ipokrizi. Kòmsi yo la, yo ap Yo la, yo ap souri nan figi, yo ap souri nan figi yon moun. Kounye a yo vle, yo la, yo ap souri nan figi yon moun. Epi apre, kòmsi yo vle mal pou moun nan. Yo ap pale avèk madanm yo de tout mal yo vle pou moun nan. Franchman, bagay ipokrizi sa, li pa ladan. Si w pa renmen moun nan, di moun nan ou pa renmen l. Si w pa renmen moun nan, pa pale avèk moun nan. M pa wè poukisa ou la w ap pale avèk madanm ou de tout. Madanm ou pa enterese nan sa w ap di l yo, paske li wè se on ipokrit ou ye, on ipokrit ke ou ye. Epi ipokrit pa. Ipokrizi se yon bagay yon moun pa t ap janm renmen. Si w se yon fanm epi w aksepte pou nèg ou viv an ipokrizi avèk lòt moun oubyen avè w, franchman ou gen pou pale avè l. Ou gen pou pale avè l. Paske si moun nan ap viv an ipokrizi avè w, moun nan ka tchwe w a nenpòt kèlke moman. A nenpòt kèlke moman. So cheri doudou, pale avèk nèg lan, pale avèk mesye a, pale avèk gason an. Men, sa yo se defo ke nèg yo genyen. Of course, medam mwen yo, silvouplè, kòmante, fè m konnen, fè m konnen yon lòt defo ke ou pa renmen. Pou lòt gason yo, lè yo ap gade nan kòmantè yo, yo wè l. Epi si yo genyen l, of course yo ap aranje yo. M pa di tout gason gen defo sa yo, m pa di sa. Men, laplipa nan gason, rezon ke relasyon yo kraze, se poutèt sa yo. Ou konprann? So, si ou se youn nan gason yo ki gen defo sa, defo sa yo ke m site, oubyen si ou wè yon defo ou genyen nan kòmantè yo, ou mèt tou aranje w, paske fanm yo pa renmen. Of course, si nan defo yo mwen pa t site yon bagay, medam mwen yo, silvouplè, kòmante, fè m konnen, fè m konnen yon lòt defo ke ou pa renmen. Pou lòt gason yo, lè yo ap gade nan kòmantè yo, yo wè l. Epi si yo genyen l, of course yo ap aranje yo. M pa di tout gason gen defo sa yo, m pa di sa. Men, laplipa nan gason, rezon ke relasyon yo kraze, se poutèt sa yo. Ou konprann? So, si ou se youn nan gason yo ki gen defo sa, defo sa yo ke m site, oubyen si ou wè yon defo ou genyen nan kòmantè yo, ou mèt tou aranje w, paske fanm yo pa renmen. M ap soti avèk defo fanm yo tou. Pa kwè m bliye fanm yo non. Paske m se yon fanm, m ap bliye tèt mwen. Non, franchman, m ap di defo m yo tou. Fanm yo gen defo. Ok, so m ta swete, m espere ke nou enjoy videyo a. Epi pataje, j'aime, epi abòne. Pa bliye kòmante tou non. Fòk ou reveye w, fòk ou kale je w, fòk ou redrese.